gen sekrè ladan. Se bèl bagay lè de moun marye. M ap priye w an gras. Wè, m ap met ajenou nan pye w. Pou sa, pou souse pou mwen? Pou m souse pou ou? Wi. Hey! M ap met ajenou nan pye w. Silvouplè, kite maryaj lan. M priye w an gras, silvouplè. Kòman w kite maryaj lan? M pa renmen w. Kè m pa renmen w. Se love me mwen renmen. M pa di ke w renmen m, men kò w m bezwen renmen m wi. Silvouplè, kite maryaj lan. Depi kò w aksepte m. Mwen pa renmen w, kòman m pral viv avèk yon moun ke m pa renmen? Kòman m aksepte pou m marye ansanm avè w pou lajan? Men m pa renmen w, se love me m renmen. Silvouplè, fè m gras. M gentan fè tout depans sa yo kounye a w ap mande pou m anile maryaj. Silvouplè. Madanm gade, gen mal chèche non. Silvouplè. Madanm pale a manman w, ok. Ou vle anile maryaj, pale a manman w. Banm di w, ou pa anyen nan maryaj la. Ou jis la pou prezan lè seremoni an. Se mwen. Se pa mwen menm ki pral viv ansanm avè w. E alò? Sa pase? Tanpri, konprann mwen. Ok, ok. Bon, sa pase men non. Pale a Bia. Ou wè bagay pou pale a Bia. Ala derespektan isi. M pa renmen l, mwen p ap marye. Antouka. Kounye a Blòd, kòm ou te gentan voye enfo yo pou mwen, ou gen yo deja, ouvè WhatsApp ou, ouvè net ou, m pral voye foto a ba ou pou w ka fè travay la. Kòmanse fè travay la depi jodi. Kote w jwenn li an, mete l atè. Men ban m di w, mwen menm se yon ti grangou m ye wi. Depi ou di m travay, sa vle di li m sou manje a wi. E konsa m ye. Sa vle di ou poko janm ban m yon goud, an fè travay, fè travay. Kibò? Nan ki peyi ou ye la? M voye foto a ba ou, gade l pou w ka wè moun nan. Omwen, sa deja det, e kòb la. Aprè m ap jere w. Bon, poko menm travay Blòd mwen. Manman mesye, ban m di w bagay. Ou konnen mwen renmen pate cho l ye. Se bwa kale l ye. Sa vle di ou annik ban m kòb ou, epi bagay la fèt. Sa w ap fè m la? O o. Èske w konn travay pou mwen m pa peye w? Hein? Fin fè sa w ap fè a, epi tou, m ap peye w. Dayè, m wè kote w jwenn li. Depi jodi an kòmanse. Yon bèl blak nwa. Bliye si se ou menm ki te ban m tout enfo sou li. Donk depi jodi an kòmanse travay la paske mwen menm ou wè bagay sa m kòmanse a bout ansanm avè l èske w tande m depi jodi an nenpòt kote w jwenn li an bon si w ka rantre lakay li antre pran l tiye l ban mwen e fi sa ap fè nèg sa ap bat kò l konsa. Wap pran kòb mwen ou konn jan m lèd lè konsa kè m lèd m ka antre lakay ou m touye tout moun dèyè sa m fin fè a si w pa peye m wi enben ok m devan mwen menm. Depi se lajan ou pa konn pyès moun. Bonswa madanm kòman w ye la? M anfòm bebe. M anfòm wi. Bon Patricia, sa w t al fè kot Ernst la menm? Kòman sa m t al fè kote l la? Ban m di w yon pawòl Wislin. Ou konn sa k fè Ernst ka ranse ansanm avè w konsa? Se paske l wè li wè w pè l. Li wè tout sa l di w, ou mete dlo nan bouch ou, ou pa janm fè okenn reyaksyon, se sa k fè l ka ap aji konsa avè w. Mwen menm m pa wè poukisa w pa kite kay li an deja epi pou w pa janm pale ansanm avè l. Franchman m pa wè poukisa. Bon Patricia desann kòlè w. Mesye a tèlman kenbe m li souke m, li di e mwen k voye nou al Ou pa t ap flanke l yon kout boutèy? Kote m te jwenn boutèy sa, yon kote m te kanpe ap tann li wi. Christine, ban m di w yon pawòl. Ou wè kote m kanpe a la? M pran tout desizyon m pou m fè tout sa m ap fè. E m garanti w, ou pa bezwen pè, tout bagay ap pase jan l dwe pase. M gentan pran randevou avèk madanm li, oh, e m ap esplike madanm li tout bagay. Kòm Ernst t ap ban m presyon, li t ap di konsa, oh, depi m pa la madanm li l ap touye m, mwen menm m prè pou m pran lanmò a pou ou. E sèt fwa si, ou wè, m la pou m trase yon sèl sou tout mesye m yo. Patricia, silvouplè, ba Ernst vag non. Kiyès? Mwen menm Patricia. Ou poko konnen. E poukò l ap pi mal wi Patricia? E pou tiye fi sa ban mwen menm. E li menm ki fè Dalonso pa ka reponn mwen an wi. Kounye a ti nèg la t ap gentan nan bra m depi tann dat sa. Akoz yon vye fanm, yon vye fanm m pa k twonpe madanm mwen. W ap jwenn avè l wi cheri. Deja kadav. Konn sa w ap fè cheri? Kite kay Elsa. Konsèy sa m ap ba ou. Paske w wè tout sa m gen pou m fè m ap fè. Kote m kwè gen pou m ale tou w ap di m kite kay Elsa Patricia. M ap mete w okouran. Silvouplè Patricia, bay Elsa vag non. Bay Elsa vag. Ou konnen. Wi avan yè, Elsa m manke pase machin li an sou de pye m. Wè lè l fè sa, li atake tout sistèm li. Wè sèt fwa si, l ap jwenn avè m. E li mèt fè nenpòt sa l fè, li mèt fè, bon, sensèman l ap jwenn avè m. E paske l wè w san defans, li wè w pa gen manman, ou pa gen pyès moun pou defann li, li tou pwofite jwe sou sa. Men m ap trase zèb sou tout mesye marye. Patricia, silvouplè sè m, pa al kot madanm Ernst lan non, silvouplè. Bay Ernst vag. Bon Bondye nan syèl la. E m gentan konn tout ki jès k ap pase. Ou p ap gen anyen, m garanti w ke ou p ap gen anyen. Kite m jere sa, ok? Patricia, bay vag non. Waw. Micheline, ou p ap gen anyen. M ap chèche yon kote pou m mete w e m ap jere ti sa. M di w kite m jere l, m ka jere l, m ap jere l. E m ap fè Ernst pran responsablite l jan l vle an. Patricia, wè si w te ka rann mwen sèvis la, e pi gwo byen w t ap fè mwen. M di w bay Ernst vag. E fini pa al kot madanm li, silvouplè. Micheline cheri, ma kòkòt, m konprann ou. M konprann ou paske m konnen ou gon pitit nan vant ou, ou pa vle aji nenpòt kijan a Ernst. Men m di w kite m jere sa, m ap jere l cheri, m ap jere tout bagay. Fè m konfyans, se zanmi w mwen ye, m ap jere tout bagay ok bebe. Ou mèt ale, m ap jere sa paske m gentan pran desizyon an, m bay madanm li randevou, fò m jwenn ansanm avè l pou m pale ansanm avè l. Ok cheri, fè m konfyans. Nenpòt sa k pase, ou pa responsab non. Fè m konfyans cheri. Kòm ou pa vle bay vag, m pa gen anyen m ka fè. Ebyen m ale wi. M ap rele w. Kounya sa w ap fè la? M ap rele w, m ap pran repons. Yo ok. Ouff Jenny Mèsi wi paske w byen vini. Gade w dous ma bòs. Pa pale fò, pa pale fò, pa pale fò. Antouka, se siwo sa m t ap pèdi la. Ou ka kite sa? Antouka, Stanley byen bèl. Silans! Èske moun ap vin la? Se verite, bebe. Èske moun ap vin la tande w ap pale bagay konsa? Gade si w t ap bay nouvèl. Deja jan w kouche sou mwen la, e pa bon sa. Oh, se lakay mari mwen ye, fò m vin enstale. Èske w tande sa w di la? Men èske se yon moun k ap vin la al tande sa? Wi, dous makòs. W ap kite bagay sa? Talè m pa janm ba w anyen ankò. Jezi. M pa t swete rive nan yon sitiyasyon konsa, men jan Ernst ap reyaji a Wisline nan, m pa ka kanpe pou m kwaze bwa m pou m pa reyaji. Fò m ede Wisline. Nenpòt jan sa ye, fò m ede l. E fò Ernst okipe pitit li an. De tout fason, ban m al rankontre avèk madanm mwen. Pa janm ban mwen m nan pral pran yon bout boutèy la. Se yon gè oubyen de klenche nan kay la, m santi. Li pati, si sa m pap kite ba li. Bon, depi wè pòt fèmen konsa yo pa la. Kote Kimi? Te ka pare mwen refè moun pase la. Kès ta dwe ye? M pa wè moun men. Pitit a sèvant lan. Wi chè. Bon sa m konn di la. M strese. Eh! Èske ou fè cho konsa pou yon tifi sa? Mwen pa konprann. Ou cho? Al vide ti dlo sou ou. M strese m strese m deja pase. Pa pran strès pa mwen. Kounya èske se yon moun vre ki pase a? Oh! Mezanmi, kwè sa mwen an se sa? Anndan kay Sandy an? Oh! Antouka, bon m ale papa pou yo pa wè m. Li pa nan anndan chanm nan non, li nan rantre la. Ou konnen la femme chat? Sa fè m plezi. A banm bagay vre men ki moun mwen la. Animal nan malèt al pase l yon bagay. Oh Steph dat sa. Kot inifòm nan? Jodi a m pa pral lekòl. M pa pral lekòl jodi a non. Epi ou fè m chita ap tann ou. Kòman ou pral lekòl jodi a? Pa gen lekòl? Gen lekòl wi, jodi a m pa pral lekòl m pa granmoun. Men ou konn manmi pap dakò Steve. Ban m di w ti pawòl. Konn sa w pral fè pou mwen? Lè manmi mande w kote w ye, w ap jis di manmi ke m t al lekòl, dakò? Donk lè li wè m pa vini, w ap di konsa ke ok, ke m an retni, tou sa. Swa m pa t konn leson m, men devwa m, di nenpòt bagay. E Steph, kibò w pral la? Kay Shama? Epi, non, non, e pa lakay li. Ou sonje sa k te rive w avan e mwen m p ap ka bay jan de manti sa yo pou nou. Chak ou vire tounen w ap ou soti a Shama. Pou m soti pa mwen, pou m bay manti. W ap jis di sa m di w la, dakò? Ou pa gen kesyon pou m poze. Sa ti sèl. Bonswa Mimi. Oman, sa w gen la? Gade sa cheve manman an. Nanou, se touye w bezwen touye m, pa vre? Oh, sa w gen manman? Non, touye w bezwen touye m. Sa w rele mesye w di l la? Ki mesye? Ki mesye? Ha! Yo toujou di se manman k ap mouri pou pitit. Ebyen se pa sa m ap di l non baz. Ban m di w ti pawòl. Ou prefere m di papi konsa ke m te wè Mimi nan kizin nan dènyèman avèk yon nèg, oubyen ou vle m soti? Reponn non! Chak jou chita la, al pati a Chama epi pou m bay manti. Sa k di w a Chama m prale? Pa pwoblèm non sè m, ou granmoun. Ebyen m granmoun menm wi. Bon ok. Sa se bous m sot achte m al nan maryaj la. Men, men sandal m sot achte pou e maryaj. Kounye a la pou rele mesye a pou di mesye a konsa ke ou pap marye ankò, poukisa men nou? Ban m di w manman, te mèt m pa vle maryaj lan vre, men ou t achte yon pi bon sandal. Kòman pi bon sandal la? E pa yo k ap mennen? Pou ti la, ou panse pou m al yon gwo valiz pou m ta bwote gato a met nan valiz, bwote kis pou m met nan valiz? Ou konnen m pa renmen moun nan. Chita la maryaj, maryaj, maryaj ankò. Talè, sa w te ou pa renmen moun nan, se renmen fè maryaj, ou pa tande, e lajan k fè maryaj wi. Lajan k fè maryaj. Talè, sa avèk renmen m sot achte sa yo. Sa avèk lajan m sot achte yo wi. Poukisa? Ah on moun gen bèl prestans pou sa, li gen lajan, li gen kay, li ka mete w o pyedestal, se pa l ou wè, kiyès ou wè menm? Mwen avè w mwen l sanble pa Tout moun ka nan lè, oh oh, mwen m te di w sa deja wi, m te di w sa deja. Si se yon moun tankou m li te bezwen cheri m nan m pap ba w manti. M pap ba w manti. M pa tap nan pawòl anpil sa yo. Ou te ka koze avè l wi manman. M te ka koze avè l. Ou chita la nan yon maryaj, mwen m pap marye non mwen menm. Se yon timoun li ye, se gwo zo l gwo zo, mwen menm se yon granmoun mwen ye li pap pran m. Men si l ta pran m cheri m nan m pap ba w manti. M pa tap nan tout pawòl anpil sa yo. Ebyen ou te ka koze avè l wi. Kòman m te ka koze ansanm avèk li a? Mwen pa renmen yon moun chita nan kò m avèk gwo pans lan. Manman. Ou gade kote m rive. Manman poukisa w ap kriye a manman. Kote m rive pou m tou sove. Oh Bondye. Gade pitit lan soti pou l lage m nan twou a ankò. Manman ou pa bezwen kriye. Men nou pa bezwen prale men nou manman. Men nou pa bezwen prale nou pa bezwen ta vle byen pou manman e pa konsa n ap fè l. Manman. Men nou pa bezwen manyen m pa pran pòz pou moun ap di w pa renmen manman w. M ap marye avè l manman ou pa bezwen kriye. M toujou vle. Gade kote m fin sove la gade mesye a mezanmi li fin sove la. Fin sove la. Ok manman, manman, ou pa bezwen kriye. M ap marye ansanm avèl. Si w te renmen manman. M ap marye manman, m ap fè w plezi. E sa w bezwen ok, m ap marye avèl. Ou pa bezwen kriye. Timoun nan lè a depi l fèt li wè se manman l k ap pase mizè avè l. Men kounye a l rive yon kote pou l sove lavi l, pou l sove lavi fanmi l. Sa w gen la manman? Ou bezwen gen bèl kay, ou bezwen gen lajan, ok m ap marye avèl. M ap fè w plezi. Se manman pou ki mouri pou pitit, pitit pa k mouri pou manman. E menm jan tou pitit pa wè bonè pou manman. Konsa tou maryaj la ka gen gou amè. Si w ta tonbe anba yon moun k ap fè w vizite lanfè. Gon bagay m pa ka konprann nan kay la. Daddy Gon bagay li menm avèk Tati Tania m pa ka konprann sa menm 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 menm. E li banm yon ji, li soule m, lè m leve nan maten, m wè l ap soti nan chanm mwen. Antoulèka, kòm m tande li t ap vin di konsa, o, si m di manmi m sa, lè manmi m vini mwen menm m ap di l sa. E l mèt rayi m dayè tou, m p ap viv pou li. M ap konn sa k regle nan kay la. Ou ka santi w pap viv. Si ak moun ou marye a pa ko fin jwi jenès li. Chagren ka anvayi. Si ak moun ou marye a. Men, bagay sa m kòmanse pa konprann. Antoulèka, m ap tann manmi m vini, m ap di l tout bagay. Dayè tou m p ap viv pou Tati Tania. M ap di manmi m tout bagay. Manmi! Cheri. mwen. Talè, kòman ou fè vin mèg konsa, ou pa manje? Manje wi, manmi. Ou manje? Manmi, m gen anpil bagay pou m di w. Men wi cheri, vwala mwen. Men avan tou fò w di m kòman ou fè mèg konsa wi. Bon, gen bagay nan kay la, ou pa fè bagay pou manje? Kimi pa fè manje ba ou? Kimi pa vin travay non, manmi. Non, Kimi pa vin travay. Manmi, pou m byen di w, Kimi genlè konn anpil bagay nan kay sa. Paske Kimi rele m l ap di m ke kisa Tati Tania ye. Anpil bagay, menm mwen menm m pa konnen timoun mwen yo toujou di m ke m antre bouch mwen nan bagay nan kay sa. Kijan de bagay sa? Kòman mwen ba w kòman Kimi pa vin travay la? Bon m kite w nou ka avèk Kimi pou Kimi fè manje ba ou. E sa k fè w eta sa? Depi lè w ale ak Gad zo kou pitit la, gad yon koze. Jodi a l pa la tou? Non, depi lè w ale a wi. Oh. Lèvitou, kòman, kòman Kimi fè pa vin travay? Kiyès ki ba l dwa pou pa vin travay? M pa konnen e Kimi ki jwenn pou poze kesyon sa paske mwen m pa konn anyen. Epi konn sa Tati Tania fè m manmi, li ban m yon vye souri. Kote w jwenn bagay sa M al lekòl anreta yo bat mwen. Kote w jwenn bagay sa w ap di a? Kòman l soule la? M pa konn poukisa. Ou pa t santi w byen oubyen li te soule w? Manmi, li soule m. Depi lè sa ni Gaby ni Tania yo etranj. Ou pa janm vle tande non lè w wè m ap di w yon bagay. Bon mezanmi, ou genlè fou. Sa w gen nan tèt ou pitit? Kisa k nan tèt ou? Pale avè m, kisa k nan tèt ou? Men manmi, e verite m ap ba w pa t menm la. Kòman w di l bon w soule w la? Kòman, a ki entansyon l ta pral soule w la? Pou ki rezon tou l t ap soule w? M pa konnen. Li bon w soule w. Kòman w fè konnen l te soule w? Epi ankò, sa k pi bagay la, m pa ka konprann nan, li di o depi manmi m vini m di tout sa k ap pase, li gon bagay l ap di men li pa vle m di w kisa. Kòman? Gade, retire bagay sa yo nan tèt ou tande, chonje sa m di w. Se timoun ou ye isi a, oke? Gen bagay w ap vin di m m kote w jwenn li. Ki, Lèfitou, ki jan de zanmi w genyen? Zanmi k ap fè tèt ou, fè espre avè m tande. Fè espre avè m, pa fè tèt ou kontwole mezi bout mi k anndan isi a. Pase w anndan m mwen. Ok manmi, ou gen pou wè m ap ba w. Antre valiz la non, pa kite l la. E pa anyen non, kòmanse ap pouse. M pa ka konprann bagay sa, kòman fè Kimi pa vin travay la? Oh. Kimi gen eksplikasyon pou l ban mwen. M pa ka kite Kimi nan kay, m ap peye Kimi chak mwa pou m nèk vire l vire tou, sa sa vle di? Non, gen bagay m dwe konnen. Epi kòman l fè di m Tania sou li la? Kote Jina pral sa? M gen eksplikasyon pou m jwenn, m gen bagay fòk m konnen toujou. Mezanmi sè mwen, m te byen kontan sa la sè m nan. Mwen menm tou wi sè mwen. M byen kontan dèske w sòti wi sè m. Bon ou konnen m pap ka rete non. Lè a gentan rive m al dèyè timoun yo lekòl. Ou pap retounen? M ap tounen sè mwen. M kontan wi. Ebyen ale non, li pral fè, oh li pral fè inè wi. Ale tande, n ap pale nan telefòn tande. Antouka mèsi wi, m te kontan w t al avè m pitit. Ah pa fè sa, m kontan. M kontan wè w konsa, ou sou de pye w byen bèl maten an. Ebyen ok, w a fè m konnen tande. Dakò, pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Dakò, ok sè m, dakò. Gade, bonswa. Ou ka twouve.